Bèl la, cheri. Bon. Yon ti Moyiz. Wi. Mete w sou kan. Voye jwèt la pou nou. Mèsi Leta poutèt jwèt sa w voye pou nou an. M ap mande nou mèsi poutèt jwèt la ou voye pou nou. Se konsa yo ka pèmèt pou n jwe jwèt sa. Ou renmen jwèt la? Wi, m renmen l. Bon, mwen jodi a anivèsè m, di nou mèsi poutèt jwèt la nou ban nou. Ou renmen jwèt la? Wi. E kisa w pral fè avè l? M pral jwe. Menm lè se t ap gen goumen, mwen pa renmen goumen. Se poutèt sa mwen renmen jwèt la, m pa nan foul, m pa nan bagay. Mèsi bokou pou jwèt sa. Mwen menm, mwen se manm Selil Estratejik Dyalòg Kominotè, ki se yon inisyativ Prezidan Repiblik la. E se pa premyè edisyon distribisyon jwèt. E se lan kad sa a ke nou la, men distribisyon jwèt fèt tout kote anndan peyi a. Deja lan Lwès la, nou gen omwen yon senkantèn de pwen de distribisyon, e kote ke gen apeprè 15 enstitisyon ki enplike nan distribisyon jwèt. Sa se youn nan pwen yo. Sa se youn nan pwen yo ki se nan Sant Nasyonal de Fòmasyon Jewospasyal, paske mwen, mwen kowòdone apeprè yon douzèn de pwen de distribisyon. E mwen gen distribisyon k ap fèt nan tout nan zòn, e nan Beny, Tibwa, e Ba Fontamara, Wo Fontamara, Matisan 2A, Matisan 2B, k ap fèt tou. E timoun nou wè k vin la yo, se timoun ki soti Site Teya, ki soti Balanyen, e nou gen timoun ki soti Wo Bèlè tou. Pa egzanp, zòn ki frajilize yo, nou fè vini timoun sa yo isit la pou pwoteje timoun yo, se lidè kominotè ki akonpaye yo. Fò m di nou ke sou Lwès la sèlman gen 25 mil jwèt ki distribiye, e biwo premyè dam nan li menm li distribiye jwèt un peu partout lan lòt depatman yo e menm nan kèlke pwen lan Lwès la. E lan Lwès, nan pwen ki gen de distribisyon ke pa fòseman lan kowòdinasyon an, genyen nan legliz Caridad, ke se direktè Yves Penel ki kowòdone li, genyen nan ranch Kwadèboukè a, Tabar, Tabar li menm se majistra, m kwè, Nice Simon ki kowòdone l. Se pou m di nou, toupatou gen distribisyon k ap fèt Lewogàn, gen distribisyon k ap fèt Lagonav tou. Donk, mwen menm se plis se pou kowòdone pou dyalòg kominotè. Dyalòg kominotè ki se inisyativ prezidan an. E biwo premyè dam nan trè enplike tou, biwo minis delege e ki chaje dwa moun tou, li enplike nan distribisyon an, nan de lòt zòn. Ofèt, se sitou zòn defavorize yo ke nou enplike nan distribisyon an. E, pa egzanp, lidè kominotè Fò Nasyonal la la tou, li prale talè distribiye, men timoun yo ap vin yon ti jan pi ta. Paske jan nou wè nou òganize la, nou òganize l yon fason pou timoun yo pa agrese nan distribisyon, pa gen twòp timoun. Paske ane pase, nou te fè de eksperyans kote k te gen twòp timoun yo, e te gen bouskilad. Men la, nou pa vle bouskilad, nou vle respekte, pa egzanp, dwa timoun yo. Nou fè gwoup yo vini, pa egzanp, a yon è diferan. E se nan sans sa ke nou wè nou sot resevwa de gwoup de Wo Belè, kounye a nou resevwa gwoup ki soti Kanapevè, se konsa nou fè l pou n respekte dwa timoun. Nan pwen sa a, dirèkteman, se ototal konbyen timoun ki resevwa jwèt pou jodi a? Nan pwen sa a, gen 300 timoun ki resevwa jwèt, nan pwen sa a.